Mezanmi! Men kote w jwenn lwa sa a? Ou kwè m fè kòmsi m blese? Mwen m sezi wi. On jilèt m pase nan men m frèt pou nèg la ka kwè. Vòlè fin nou ye wi. Kote kòb pa m nan? Kote kòb pa m nan? Men m, oh, e mwen ki vin avè l wi. Ou pa di m blese? Non men mwen blese. Sa vle di pou m pa al panse? Eh, lajan m, lajan m. Ki lajan sa w ap mande pwofesè? Ou pa gen respè pou ougan? Ki ougan sa? Ki lwa sou ou menm? Terapi. Oh, oh. Ale terapi, w ale, ale. Ou konn yon bagay? Ou pa fin jan mwen fin pi long ke jan li ale. Ban m lajan m tande. Ban m lajan pa m nan, Ou w ap fè yon bagay, fè byen tou tande ou menm. Fè byen tande. Tande mwen, pastè, m di pastè ou pa ougan vre. A kiyès li te kwaze? Kiyès w ap mare? Kiyès w ap mare? Ban m kòb pa m nan. Sa w gen la? Ban m kòb pa m nan. Li pa bon, li pa bon, li pa bon. Pastè, yo ap leve la, pastè, ba w tout 300 dola ameriken an. E kòb leson m pran wi. O kòb leson wi, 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 wi. E kòb viktim. Oh, pa se pa tounen. Te kwè m te di w pa gad dèyè gason. Non, m pa gad dèyè non. M annik vire tou won. Men, sa mennen w la ankò? M pa wè kote m ye non. Al moute. Moun yo ki vin avè m pastè. Kot sa w pa ka sonje wout sa la? Ou te antre nan ti koridò. Mwen pran devan non. Non, m pa ka pran devan mwen. Ale. Non, m pa ka pran devan, m pa konn kote m prale. Ale, pa pran. Pastè, l ap ta. Pastè. Wi, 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 n ap desann, n ap desann. Pastè. Wi. Si w pral avè m, wi, ou pou pran devan pou m wè kote n prale a. Non, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi ton dyab. Pa gen pwoblèm. Anpil mèsi. Lè a gentan pa Oh, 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 oh. Nou pa wè m. Kòman ye patwon? Nou pa wè w non, gran patwon. Nou pa wè w. Nou pa wè w, nou prese. Nou antèman nou pral la. Nou antèman nou pral la, e sa fè nou gentan prese wi. Pa di m nou bliye afè machin nan non. Oh, patwon. Rapid nou gentan ranje machin nan. Rapid vit wi. Oh, tout bagay nou fèt wi. Depi w ale nan garaj la la, w ap pran machin ou. Kle, kle, kle. Non, tande patwon, ban m di w byen. Si ke nou pral nan pran tan, al ba w adrès, enfòmasyon kòmsi pou nou pral pran kle. La pa ete posib. Kidonk, w ap tounen demen aprè midi pou n ka ba w kle a. E sa k fè ou di pa gade moun sou aparans? M te pran nou la pou move moun wi. Se di ke nou gentan voye m anlè la. Oh, oh, nòmal, nòmal, wi, nòmal la. Demen se djòl ou, e pa pran touye. Exact gason! Ok, frè, e ou te bagay li? Kite bòs pale! Apranti, kite bòs pale. Bòs mwen pale. Ou gentan voye tout bagay nòmal. Ey! M redi anpil wi. Ou gen kòb pou ban mwen toujou wi. Ou gen kòb pou ban mwen wi. Depi m oke. Depi m oke. Ou oke paske ou konnen e prese n ap fè la nou pral nan antèman. Kòman ou pa ka pa oke? Ou pa ka sou la menm. Oh, demen aprè midi w ap pran kle a. Demen se aprè midi. Ann ale, ann ale. Ou pa gen sou menm. Oh, pou n peye machin, pou n peye machin. Menm kòb machin nou pa gen mesye. Mwen nan antèman nou prale epi sa ale kite nou. Epi tout kòb nou pase nan machin nan. Tout 400 dola k te nan men nou mesye. E pa 2000 goud non. E pa bon se kalpa non li te gen. E pa 1 milyon te ba nou tou non. Oh, oh. Kit! Lè a rive, ba nou, wè sa m di w lan menn. Wè? Jenòm sa yo pa ka regrèt travay pou yo non. Wi, wi, wi. Ala apranti entèlijan papa. Oh, misye manke, misye prèske mete m deyò nan garaj mwen wi. Non men misye, se sanble l fò tou wi. Mwen pi travay nan machin nan wi. Misye gen plis tan nan garaj la ke mwen. Nèg chòv toujou fò. Pa enkyete w non DG. Jan m pale avè w la epi n ap pran randevou, ou konn lè a rive sou nou, nou pa ka rive. Ti mesye m kwè nan nou wi. Lè m di w nèg yo serye a, nèg sa yo serye menn. Men non. M poko ka kwè. Oh oh. Kounye a e de pou ka. De kaka. Men non sa e pa machin nan. Oh oh. Ap men si non ki fè m tout kaka sa la mesye. Apa nèg yo e mafya yo ye? 400 dola, 200 dola. Mafya 1, mafya 2. Depi sou fòm chòv li an, fò te gentan wè se vòlè. Nèg a vès tonnè boule m pa ka fout kwè nan ayisyen menm. Bon m al nan bouda misye. Kisa map di w menn? Mwen tout di map di w konsa wi, m pa pral nan antèman an menn. Bouch mwen nan kòman n ale menn. Mwen menm m panse e yon grenn nèg ki mouri a. Madanm nan chich menn. Oh! Gad jan madanm chich. Ou imajine w byen pou yon moun gon mari l ki mouri konsa, atò menm lè separasyon Kris poul la, pou moun ap bay vizit. Ou konn sa k pi rèd la? Madanm nan menm bwason, grenn bwason l ap veye. Gade madanm nan k tiye mesye a wi. Kounye a ou p ap remèsye m. Kounye a si w te rete chita yon sèl kote, èske ou t ap jwenn grenn byè sa? Ou t ap jwenn li? Wi, wi, pou nou di sa la, menm poul la m pral vòlè nan chodyè a, m pa gentan pran poul la non. M pa gentan pran kwis poul la non. Madanm nan ap veye. Daprè sa m tande, e pa e tè mesye a madanm nan vann ladan pou l fè antèman an. Kote kòb yo te gen labank? Bout, on lanfè, wi, men. On lanfè, imajine w byen, men. Wey, mari m mouri. On tèt dlo pa sot nan je l non. On tèt dlo pa sot nan je grimas la non. Je chèch fò ta di on je kochon. M santi se madanm nan touye mesye a, tande pou byen. Oh, oh, sa k pou di w? Sa k pou di w? Sa k pou di w? Gade de grimas, mesye. On moun konn a li pa gen kè sansib menm. Imajine w byen menn. E pa t gen rèl non m pa bay. Oh, ou konn sa ki rèd la? Vès la, m achte vès la chè wi. Wi pou m al nan antèman wi. Tout sa e wi, m di w non m pa prale. Ou fòse m, ou fòse m. Tino, m anraje tou wi Tino. Al nan antèman moun la bout chòt. Ah, men, sa k pase? Bon, moun nan pa ban anyen, m pa regrèt. Kounye a si, imajine w menm m ta achte yon bèl ti pantalon la baz. Imajine w byen konbyen jan l t ap gaspiye. Tino, pa kòb ou pa fè, Tino. Pa kòb ou pa fè. Yon ti grenn pantalon la sou pay la. La sou pay la, w ap jwenn pantalon pou piyay. Ay, blame w ap blame m la, blame w ap blame m la. Se serye. Se serye, e bon, jwenn yon byè. Nan 50 antèman konsa, 5 byè ou touche kòb e pantalon an. Eh, wè, mwen menm, kounye a la, m gen rezon ke m pa t ale nòmal. E si m t ale nòmal la, mwen t ap regrèt. Non, non, madanm nan pa merite pantalon long. Li pa merite pantalon long. Men nan lòt antèman, l ap veye antèman. Nan lòt antèman, fò met pantalon long. Li pa twò chè, pantalon. Ay, kò, ou konnen, lè n fè kòb la, nou pa gen tan. Nou pa gen tan al pou soti. Sou plas nou jwenn yon lòt bwa. Sèl antèman m regrèt. Se menm byè yo chou. Exact le garçon! Pale konsa. Menm byè yo chou. Premye antèman m chita bò doum byè a, m pa, on sèl grenn byè m benefisye. Mezanmi, madanm nan, je madanm nan, li pa gade mò a nan sèkèy la non. E moun l ap veye bò. Oh, ou te pran deja, ou te pran deja, ou te pran deja. Madanm nan, madanm nan touye. Lanfè. Pou byen. Men mesye sa pale. Ou pa bay pyès nouvèl yap di la. Bon bay deja. Wi. Bwès li ye wi. Bwès. Wi, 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 wi. Pa kounya m ba nèg la fo papye mwen, nèg la pa janm fè papye a. Chak jou nèg la ban m yon lè. Oh, bagay pa konsa monchè menn. Nèg la pa imedya ankò. Patwon, ki moun wap pale pou kò, kisa w genyen patwon? Ah, yon papye m ba yon nèg fè pou mwen menn pou m al o Brezil menn. Chak jou nèg la ban m yon randevou menn. Papye Brezil wi. Ou wè, chak lè m ap di konsa, fò mache a tout bagay yo, ou neglije menn. Nèg la nève m mesye. E nan antèman, e nan antèman m di nou pral. De ki lakèl de antèman menn? De ki lakèl de antèman menn? M bezwen kòb menn, kounye a la imajine w byen nèg la ap fè soufri. E nou menm nou bay bagay nou pi rapid menn. Vòlè, Reginald se vòlè ou vòlè, vòlè. Nou fè pyès pou Brezil wi. Brezil lan ki nan kòmsi ou prè pou tout bagay ou kòmsi. Tout bagay nèt, chak jou nèg la ban m randevou li medya ankò menn. Kisa w bezwen menm? Èske viza w bezwen oubyen paspò? Viza menn, m gen paspò deja menn. Wè, son bagay ki ka fèt rapid menn. Ebyen patwon, patwon ou jwenn ou nan bon bò a la patwon. Ou nan bon bò a. Wè nou menm nou bay viza 6 mwa, nou bay viza 5 an, nou bay viza 3 zan. Tout tip de viza ou bezwen an. Baton. Tout tip. Menm 10 an. Brezil nou bay. On viza 10 an m bezwen. Oh! Baton chokola. E patwon. Epi m delivre. Ou delivre. Ou nan bon bò a wi. Konbyen kòb? Viza sa chè wi patwon. 10 an wi. E kòmsi imedya l ye. Negosye, negosye, negosye. Exact le garçon! Konbyen kòb? Patwon, w ap ban nou 50 000 goud. 50 000 goud? Wè, ou mande nèg la ba, ou mande nèg la ba. Pito e mwen te negosye, ou mande l ba. Kounye a nèg la pral kouri pran, ou ba imedya l ye wi menn. Imedya wi menn. Li ka ban nou lòt kliyan. Sa n gen la? Nou fè ti rabè pou li tou piti. Rabè nan kisa menn? Kòmsi ou pa fè yon bagay imedya pou nèg la pandan se tan nèg la ap soufri. Viza sa e 100 000 goud li ye. Ayiti 10 an, men m di 50 000 goud. M pa bezwen travay ankò menn. Mesye, ou pale avè m, m tande w. Mwen lòt nèg la pi cho. Non, non, men, ou konnen, e fò l siyen, sa, se pa li, viza pa bay non. Lòt nèg pi cho. Wi, fò l siyen, wi. Oh, a direktè w ap pale la, wi, lòt nèg pi cho. M se direktè a? Wi. Oh, eskize m, se direktè, monchè. Ay, demachè l ye, wi. Oh. E mwen demachè biznis la. Ou ta di m sa, a demachè bozo mwen, m pa la direktè a, monchè. Pale. Konbyen kòb? On viza 10 an m bezwen. 100 000 goud. 100 000 goud? Wi. 10 an. 10 an, la pou la. Kòmsi wè ou tou bay kòb ou la, ou mèt fè yon vire. Epi retounen, ou jwenn tout bagay ou nòmal. Vòlè, Reginald se vòlè wi bòdè. La pou la. Egzakteman. Wè, m pap menm pran 4 èdtan. Non, pa gen bagay sa. Non. Sèlman ti kò, wi, fòk ti kò prè. Wi. Tout bagay mwen prè. Kòb tikè w. Tout bagay mwen prè. Avyon an pou ale a. Avyon manman papa li ye. Fòk kòb tikè w prè. Ay, nou pa responsab non depi moun nan pa gen kòb tikè. Nou toujou sa wi. Wè, wè, avan yè, avan yè. Benita. Ou wè Benita? Nou fin fè tout bagay pou Benita. Tikèt bloke l. Benita, li gate viza a wi. Li gate l. Tikèt bloke l. Wè, tout bagay mwen prè men m ba w kenbe bous mwen. A tout kòb nèt, tout bagay nèt. Non, m pa renmen bous, li ka bay. Non, tout bagay nèt. Non, men tout bagay ladan, tout bagay ladan. Wè men, wè m gen 2 milyon dola. Wè men. Bon, sa vle di ou prè, men son moun ki prè pou envesti, men non moun k ap fè tout bagay nèt. L ap fè w soufri wi. Si n pa ban mwen zafè nou. Non, wè la, kilè l ye la, kilè l ye la? Nou pa wè m ap manje nou wi. E sa te fè l sou ou, ou te manje l? Ou te manje l? Èske ou te manje l? Ou pa konn se nèg andeyò m ye. A ben, e bon bagay. Wi, wi, se ou se. Nèg andeyò m ye. Asire ke tout bagay ou nòmal, nou pa konn non misye non. Tout bagay mwen. Ou pa bay non, ou pa bay okenn adrès, ou pa bay. Pwofèt James. Pwofèt James. Pwofèt James. Wi. Mèt ale, vini, vini, vini a midi la. Nan menm andwa, nan menm. Nan menm andwa, nan menm adrès la. Wi, wi, pa gen pwoblèm. A midi, wi. M ap tann nou la. Misye ap ka manje. Ou pa kenbe kòb ou nan mounda ou menm, ou kenbe bous la. Oh, ou odasye anpil Tino. Ou se dènye kòb ou fè a la. Ou te kenbe tout kòb ou nan men w e ou te kenbe l. Nan sa e menm kenbe l. Ey, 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 bon, men si n ap bwè sa, n bwè tande. Non, non, men w ap fè pòz vivan w. Ki bagay vivan sa? Fout bous ou nan men w, men nou konnen w ap fè vivan. E lè te kenbe lòt bous la? E lè te kenbe l? Si m pa pase may sa, èske nèg la t ap fè nou konfyans? Ba nou bous li. L ap manje. L ap manje. M bezwen lajan, nou sot nan antèman, m pa menm jwenn manje. Men nèg la ap fè bagay viza, bagay sesi, li pa bay okenn doleyans, li pa bay okenn adrès. Mwen fou wi. Epi menm paspò a nou pa gen nan men nou. Nan men nan kisa nou pral met viza a? Nan djòl nou.